Oh, ma chérie, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Oh, m trè byen pitit. Ou konnen, m pa fin byen nèt non paske m pa wè w. Ah, m la, m pa sòti fasil. Yo di m sòti, wi men pa fasil. Di m non pitit, sa regle menm? Wi. Wi menm, ou fè menm jan avè m. Konnen lè w avè m bezwen, paske m pa santi m alèz, kòmsi pou nou ret yon sèl kote, nou pa lòt kote, nou pa ka ret la nèt. Dayè nou se ti jèn k ap grandi, nou fèt yon kote pou nou tou leve la, pou nou tou grandi la, pou nou fè tout afè nou la. Mwen m pral sòti wi mwen menm. E konsa m wè l t ap bon tou. Mesye la. Eben. Kounya la, m pral yon kote, ou pral yon kote? Nou chak ap yon bò. Non monchè, fò nou ta al menm kote pou m ta santi m alèz. Ebyen sa n ap fè la? Non. Kòm m te. Kote w ta pral la menm? Anba isi a m ap rive. M pral achte yon bagay anba. Oh oh. Ebyen mwen menm tou. Oh la m prale yon bagay m pral dèyè. Yon pwochèn fwa ankò n ap kontre. Ebyen ok, wa rele m ou konn nimewo m. Ebyen dakò cheri. Ou konnen depi m wè w fò n bo. Mwa. Dakò madanm. Dakò cheri. Kounya la, patwon an al jere nou nan moman menm. Monchè men. Tout bagay yo pa bon pou nou menm. Misye m pa konn misye menm. Genlè misye radòtè, misye radòtè nèt. Men bon, m pran vit mwen m moute, paske si m pa moute vit mwen pa pran. Medam yo te pran pa m nan wè. Medam yo te pran pa m nan wè. E, yo, wè. M pral lave. M pral lave. Ay, m ap travay ak misye. Ou wè lè l te kòmanse? Oh, ou konnen depi w fèk kòmanse nèg la ap ba w gou monchè. Byen jere nou. Nèg la ap ba w gou depi w fèk kòmanse. Misye ap pase kaka sou nou bòdè. Wè, mwen menm gen m ale papa. M ap di misye sa tou. M ap di misye a, mwen menm gen m lage pye m. Depi nou di misye n ap lage pye nou. Misye ap met nou, misye ap. E nou bay bon sèvis. Oh, bon bagay monchè. Bon bagay monchè. Ou pa ka pa bay bon sèvis. Motherfucker ap vini. Oh, sa gen. Sa gen. Ah, gen bèl papa. Sa gen. Ah, mwen ap pase kaka sou mwen. Ki bò sa? Ou pa ka pase kaka menm. Pase kaka sou mwen bòdè, mwen ap vin ranse bagay. Ou mal jere m nèt nan moman an. Oh. Mwen m gen m lage pye m wi papa. E vre? Ah, gen m lage pye m monchè. Ah, w ap mal jere m mwen. Fò m jere bagay yo. Ah, n ap jere bagay yo kanmenm, n ap jere bagay yo. Ah. N ap jere bagay yo yon lòt jan. Wè lè nou te kòmanse a bagay ou t ap jere. Ou t ap jere bagay, wi. Shit. Yo menm bò sa, ban m di w bagay. Yo menm, gen de demwazèl nan katye a la menm. Pa ban manti menm. M renmen toule de men, m pa wè kijan m ta rive sou yo non. On gran nèg ou ye monchè. E mwen pou pa. E mwen pou mande kouman m ap fè rive sou yo. Vwala, e mwen pa gen pwoblèm monchè. On gran nèg. M renmen yo papa, pa ban manti. Non talè, èske se yon fanm ou renmen pou fè? Ou renmen youn, ou ta, ou renmen, ou wè yo renmen yo, men fòk ou jwenn youn, on sans. Pou ladann. Fòk m ta jwenn youn ladan kanmenm. Men pou fè vi ou byen pou. Pou fè vi ou byen pou pase yon moman. Non. E madanm mwen tou, pa. Pou madanm. Sa vle di pou l pa gen defo. Wi, l pa gen defo. Depi l gen defo, lòt la. Ou konn sa m di la? Fò nou jere ba yo byen. Men sa. Ou prale. Èske pa de ou te ye? E de. Wi. Ou pral, men kòman ou pral jere. Ou prale. Gade, konsa. Pa ofri yo kòb, pa ofri yo anyen. Epi ou pral koze avè yo. W ap koze avè yo nan premye. Ah, ok, ok. W ap, san kòb, pa ofri yo anyen, pa montre yo okenn bagay. Ou konnen w bòs pa yon jwèt, ou konnen w bòs pa yon jwèt. Pa montre yo anyen. Apre sa, si w wè yo di w non, apre sa mwen menm avèk Ismic, nou pral toujou pye yo a kòb pou nou wè si se kòb yo renmen oubyen se lòv la yo renmen. Ah, ok, ok. Ou tande? Ou mèt lage pou yo konsa n ap jere ba yo. Depi ou jwenn fanm nan ou mèt koze avè l. Konsa pa demontre l okenn anyen non. Bat pou ta jwenn nou youn apre lòt. Si w jwenn yo youn apre lòt, rèd rèd. Pa vin pale bagay fanm. Pou misye ta jere nou, misye ap vin pale pawòl. Misye ap radote tande. Bon pou sa, e lajan yo gen, li pa menm koze, li pa konn koze. Ou voye al koze a, pawòl. Kòb li gen deja. Gwo kò li gen. Kite, kòm y ap pran anpil kòb nan men li, ale. Mwen gen mwen, mwen gen pou wè, w ap wè. Ati. Depi nou al koze a, n ap fout pale pou bon. Oh, bon, n ap pale pou bon, monchè. Bonswa. Bonjou. Wi. M kontan wè w. E vre? Tounen yon bèl timoun. Tounen yon. Ou wè m bèl anpil? Wi. E vre? Wi, m wè w bèl anpil paske m gen nan fanmi. M vle gen w nan pami m jodi a paske m wè w se yon bèl timoun ke mwen renmen anpil. E ou p ap ka genyen m non. Sa k fè sa? Ou p ap ka genyen m. M p ap ka genyen w? Mwen m vle genyen w nan. Dezole. Non, dezole a cheri. Bon se ou m renmen cheri. Nan ki kondisyon w ta vle genyen m la? M vle pou madanm nan bagay sa yo. E yon moun m ka viv ansanm avè l. Nan kay. M pa konn. Dezole. Tèt pa m di w dezole, ki jan dezole a cheri? Paske m p ap ka anyen pou ou, mesye. Oh, ki jan w p ap ka anyen pou mwen? M p ap ka anyen pou ou. Ah, cheri mwen. Fò m di w, bon, ok. Mwen renmen w kòm mennaj mwen, wi, mwen w se yon bèl timoun ki gen anpil avni devan w tou. E mwen menm se yon jèn tou, mwen vle genyen w demen pou m ka kreye yon fanmi familyal jodi a. E mwen w se yon bèl timoun, mwen renmen w. Poukisa w di m p ap ka renmen w? M di w dezole mesye, dakò? Ou p ap ka genyen m. Monchè, cheri, ou gaze anpil. Pa dwe di m sa cheri. Paske bon mwen e ou mwen renmen, m pa wè lòt moun ankò cheri. Sa ka rive w renmen m, sa toujou fèt. E vre? Wi. Pa gen pwoblèm. Kòm ou di m, m dezole ou pa deside renmen avè m cheri, men m konnen ou mon kè cheri. Jan w vle l la, m konnen anvan w rive lakay ou cheri, m p ap ba w manti. W ap renmen m kanmenm. Ah, e pa vre, e pa vre. W ap panse avè m kanmenm cheri, paske m konnen m wè w renmen m vre. Ou pale de moto m sa mwen m wè ou renmen m vre. Ebyen ale non, kite m al nan wout mwen mesye. Ebyen pa gen pwoblèm. Vini. Depi yè m pa wè w. Vin chita pou m ba w zen, pitit. Ban m chita m ba w zen. Lè nou te fin kontre a, nou t ap pale. Pa avan yè kareman m vin yon ti bòbèk kanpe m sou wout mwen kareman. Menm pale l pa konn pale. L pa konn pale non. Ou pa fè l sot kòl sou ou. Konbyen nèg ki sot andeyò la, yo pa konn pale konsa. Andeyò yo soti. Gwo soulye wi menn. Mawozo a pa konn pale non menn. Prete rad moun, prete tenis moun, pran pòz yo dyaspora. Sèlman towo a fre. Sèlman towo a fre. Men li pa konn pale. Ak pou di se pa rad moun li prete. M pa konnen. E sa yo pwòp wi. Bon, li pa t gen gwo telefòn nan men l non. Non, m pa sonje m te wè l ak gwo telefòn. M pa di w rad li prete. M te di fò m chèche wè w pou m esplike w. E jan mawozo ap pale devan m nan. Sa w di l menm pitit? Jan m konnen w stipid. Rete, m pale avè l tou cheri, m pale avè l. M pa bezwen a valè stil ou fè sou li. Rete. Jan w anpil. Si m anpil? Mwen menm, mwen m pa wè yo menm. Dayè mwen, m pa bezwen nèg nan mòn sa yo mwen menm. Pitit oh, mawozo ap pale avè m. Ou konnen m ta vle genyen w jodi a wi. Li ta vle genyen w? M ta vle genyen w jodi a wi. M di wey, e ou p ap ka genyen m non, dezole. Ou pa mande l poukisa l pa t gentan genyen w depi semèn pase. Mawozo sa yo pitit mwen la, yo sot nan mòn konsa, gwo soulye pase yo pa gen, vin isit epi prete rad moun, epi tou met sou yo lè y ap vini. Y ap woule de bò, w pa konnen dyaspora yo ye vre. M ta vle gen w, m ta vle gen w jodi a. Grangou k ap touye yo la konsa. Ale wè depi maten li pa janm pran. Moun nan fè jounen l ap pale avè w, li ta vle gen w jodi a. Ou pa t ka di l gen w? Adje. M ta joure l, e pou sèl bagay ki fè m pa joure l. M di konsa, dezole w pa ka gen. Kòman dezole a? Ah menm boul te jwenn, m te met nan bòl li. Di m non pitit, an palan de sa, ou menm, ou sonje depi lè m te di w m ap pati. Ou menm lè w fin, depi lè w fin vire a pitit, bagay sa tèlman pote m ale, paske m pa vle ret la ankò, m anvi ale, m pa santi m alèz menm. Èfini nou de k zanmi nan zòn nan, m mèt di nou prèske pa zanmi. Ah mwen menm m pa, ou konnen tou, m pa renmen zanmi kòmsi bagay tou non, paske gen de moun, lè w wè yo zanmi ansanm avè w, devan w epi dèyè w menm, ou pa konn kòman yo ye. M pa renmen zanmi, ou wè e sèl avè w m zanmi. Dayè ou wè depi lè m ap leve la, e avè w m zanmi, m pa zanmi lòt moun. M pa renmen, m renmen lè m zanmi yon moun pou l ap ban m de konsèy ki pou fè m byen. Bon, fò m ta voye monte oubyen desann. W ap monte? Fò medam yo ta, fò misye ta ban nou kòb pou nou al pull up fò chòdi yo. N ap fè misye ban nou kòb. N al di medam yo ke se nou ki gen kòb. A wi sa. N ap moutre nèg yo, n ap moutre misye. E nou ka gen fanm isit. N ap demoutre misye e ti mawozo. E pa ti mawozo. E gwo pawòl ou di a wi. Ou mèt ale epi ou mèt al kot misye. M ap di misye. M pral kot misye egzat, m ap di misye ou mèt ban m kòb. M ap fè fanm nan renmen avè w epi mwen m pran fanm nan. Mèt ale.